Bonswa, bonswa, bonswa. Bonswa tout zanmi nou yo. E nan lè sa a, nou retounen ankò. E aswè a. Sou menm etid ke nou t ap fè otrejou an, e semèn pase, aswè a nou retounen ankò. Nou pwofite salye w nan non Senyè Jezi ki gen tout pouvwa. Bonswa, bonswa tout zanmi nou yo. Kòman nou ye dan le Senyè? Donk, aswè a, nou retounen ankò sou menm sijè nou t ap trete ansanm avèk ou depi semèn pase, ki se la guérison divine. E nou gen, nou potko fin trete sijè ansanm avèk ou. Men se pou sa, aswè a nou retounen ankò pou nou kapab kontinye menm sijè a ansanm avèk ou. N ap mande w rete alekout, paske gen bagay ki enpòtan pou ou e gen bagay tou k ap bon pou nanm ou. Se sa k fè n ap pwofite di ou aswè a, pa neglije tande etid lan, pa neglije pataje l avèk zanmi w. E nou pral pase w sèvitè a, nou menm nou di w sa deja, ou konn non pa nou. Non pa nou se frè, se tout Estevil. Donk, nou pral pase w lòt sèvitè an ki se frè Sidrac Génieux, li menm la di w enpe de li. Se tout sa ke n te gen pou n di w, rete atantif, pataje, abòne avèk paj lan pou kapab toujou jwenn etid yo. E pataje l avèk zanmi w, envite yon lòt zanmi w abòne, jèm, kòmante, kite yon konsèy pou nou, pou di nou kisa ke ou konprann de sa k ap fèt lan. Jis nou menm, pou nou kapab avanse avèk le Senyè. Ke Bondye beni w, avèk ou frè Sidrac Génieux. Lapè Bondye avèk ou. E nan minit sa a, nou salye w. E n ap salye chak grenn moun aswè a ki deja prè pou tande e mete an pratik tou sa ke nou pral pataje ansanm la aswè a. E nou konnen tout sa n ap fè pou Bondye, premyèman nou dwe remèt li li menm nan men nou, afin ke li menm li va fè tout sa li vle avèk li, paske konesans se nan li sa sòti. Koube fwon, nou pral lapriyè. Dye pwisan, Papa nou ki anwo nan syèl la, Jewova Rafa, Jewova Nisi, Dye de bonte, Dye de mizèrikòd, aswè a nou vini ankò, Senyè, devan twòn ou, chè Papa. Premyèman, pou nou di w mèsi pou si bèl jounen e nonb de jou ou pèmèt nou veki nan lavi nou, chè Senyè. Nou di w mèsi pou sa. Nou di w mèsi paske w se Bondye e Wa dè Wa, nou mande w padon pou erè nou yo, pou fot nou yo, pou tout rankin nou yo, pou tout vye bagay nou fè devan zye w, Senyè, ki pa bon. Chè Papa, nou mande w tanpri, padone nou de tout inikite yo. Nou di w mèsi pou sa, paske w te bay Pitit ou a alakwa. Li te vèse san jiskaske l te vèse dlo pou l te kapab lave peche nou yo. E chè Senyè, kounye a, nou di w mèsi paske w te rann nou e gras sa a, yon favè nou pa merite, chè Senyè. Nou di w mèsi, Etènèl Dye. E pèmèt travay la, Letènèl Dye, Wa dè Wa, n ap mande w souple, prete bouch nou, Letènèl Dye. Pa kite se nou menm ki pale avèk kapasite pa nou, men pèmèt ke tout sa ki pral soti la yo, se nan ou yo va sòti, Etènèl Dye, men ou va sèlman itilize bouch nou, Etènèl Dye, pou nou pale pou ou, Etènèl Dye, e eklèsi tout moun yo sou tout verite ke ou menm, Etènèl Dye, ou deja e mete a la dispozisyon yo, chè Senyè. Nou beni non w. Se konsa nou priye w avèk padon pou peche nou, o non de Jezi, ki viv e k ap renye dans tous les siècles des siècles. Amèn. Mwen di w ankò, lapè Bondye avèk ou. E jodi a, sa fè katriyèm fwa nou parèt otou tab sa pou nou kapab pataje ansanm avèk ou e enpe de la Bib. Deja ou konnen la Bib se verite. E se sa k fè nou vini avèk tit sa pou nou kapab di Levanjil an tout verite. Se tit sa ke nou genyen pou. etid la, Levanjil an tout verite. Ou menm, ou va mete sa an pratik, ou konnen tit etid la se Levanjil an tout verite. Nou te pale w deja de la guérison divine, de son auteur, oubyen nou te pale w tou de kote gerizon an sòti, kiyès moun ki te enstitye gerizon an, ki se otè a, epi nou te pale ou de kòman ou kapab geri. E jodi an, nou prale fè pratik de la guérison divine avèk ou. Nou prale fè pratik de la guérison divine avèk ou. E Bondye beni w yon lòt fwa. Nan pratik kote nou di w nou pral fè pratik de la guérison divine, nou genyen yon tèks nou te pase ansanm avèk ou deja. Se te Mak 16, Mak chapitre 16, vèsè 17 la. Ki te di, En mon nom, ils chasseront les démons. E se sèlman grenn mo sa nou vle pale avèk ou de yon mo anndan l. Mak chapitre 16, vèsè 17, ki di, Ils chasseront les démons. E avèk grenn mo sa, Avèk grenn mo sa, n ap pran yon ti pawòl anndan grenn mo sa pou nou itilize pou nou fè tout gerizon ke Bondye li menm li te deja kite pou nou. Nan Mak 16, 17, li di, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom, ils chasseront les démons. Ebyen, mo chase sa a, se li menm ki fòs tout sa w tande ki pale la, mo chase, chase sa a la. Donk, avèk mo chase sa a, se avè l ou pral fè tout gerizon ke Bondye li menm li pèmèt ou fè. Pa egzanp, ou wè l di, ils chasseront les démons. Ebyen, lè l rive pi devan, il di, ils parleront de nouvelles langues. Nan vèsè 18, li di, Ils saisiront les serpents, et s'ils boivent quelque breuvage mortel, il ne leur fera point de mal. Li di, Ils imposeront les mains aux malades, les malades seront guéris. La, nan vèsè 17 la, souliye avèk mwen, chasseront. Ils chasseront les démons. Souliye avèk mwen, chasseront. Nan vèsè 18 la, souliye avèk mwen dènyè fraz la, ki se di, Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Nou mete, nou souliye, imposeront les mains aux malades. Ebyen, avèk de bagay sa yo nou souliye la, imposeront les mains et chassons les démons, chassons, ebyen, se avèk li ou pral fè tout bagay. An klè, lè w poze men w sou malad la, ou pa di malad la anyen, èske l kapab geri? Non. Li pa kapab geri. Se w ap poze men w sou malad la, men w gon bagay pou di. Ou avèk yon moun pou pale. Ou gon yon moun pou pale. Donk, premyèman, anvan w poze men sou malad la, ou gen yon moun pou pale, pou mande fòs. Ya. Pou mande prezans li. Prezans li nan lavi pa w. nan lavi pa w. Pa bliye nou di w jodi a n ap fè pratik. Pratik de la guérison. De la guérison divine ansanm avè w. Ebyen pou pratik la fèt, ebyen ou genyen dè materyèl pou genyen. Egzakteman. Donk materyèl la li pa lòt bagay. Wè, materyèl la li pa lòt bagay, se sa nou di w la, de sa nou di w souliye la, se chachwon epi enpozwon lèmen. Yes. Pou m chase demon an, ebyen nou wè fò m poze men m, oubyen pou m chase maladi a, fò m poze men m. Poze men w. Ebyen lè m fin poze men mwen, e kounya m pral enonse pawòl sa a, m pral di, mwen chase w o non de Jezi. Nan non Jezi. Wi. Kèlkeswa tip de maladi moun nan genyen an, apre w fin priye, ou mande Bondye padon, ou fini ou di Bondye mèsi, e kounya ou pran otorite l te ba ou a, pou chase demon. Wi. Li pran, ou pran otorite l te ba ou nan Lik 10, 19 la. Vèsè 19 la. Wi. Donk, ou pran otorite sa a. Pouvwa sou tout demon. Sou tout demon. Sou tout la puissance de l'ennemi. De l'ennemi, et rien ne pourra nous nuire. Pa gen anyen ki kapab nwi nou menm. Donk, se la ou di, Senyè, men sa ou te di. Se sa k fè, ou wè, kèlkeswa kretyen an, li bezwen konnen lapawòl de Dye. Lapawòl. Ou bezwen atache a Bib ou. Gon seri de vèsè kle ou bezwen konnen yo. Donk, ebyen nou wè la nou pa ka kite vèsè sa dèyè, ki se Lik 10, vèsè 19 la. Nou pa ka kite l dèyè. Paske se avèk li, kòmsi se yon fòmil li ye. Menm jan lè w ap desann yon pwoblèm matematik, ou bezwen yon fòmil, ebyen gerizon divin nan tou ou bezwen yon fòmil tou. Egzakteman. Donk sa se fòmil la la n ap prezante, n ap prezante w la. Donk mete atansyon pou w pran fòmil la jan nou prezante w li a. Egzakteman. La a m vin reyalize Job te malad, Job t ap soufri. Pou jou Job te vin arive geri, Lesenyè te geri Job. La a yon moun ki malad jounen jodi an, ki gen lafwa l nan Bondye, li bezwen konn bagay sa yo. Li bezwen konnen, lefètke Job te malad, Job te pase anpil kalamite, men kòman Lesenyè Jezi te geri l. Ebyen, egzanp Job kapab arive fè w konn ki kòman pou prezante w devan Bondye otanke yon pechè, jis pou l kapab arive geri w. Si w pa konnen Dye te fè yon, si w pa konnen kòman, si w pa li Labib pou arive konnen kòman Dye te geri Job, sa ka pèmèt fè ke ou pa gen lafwa pou konnen èske Dye ka geri. Men depi w konnen kòman Dye te leve, m kapab di, kòman Dye te leve yon maladi, kòman Dye te geri yon maladi, e m kwè ke ou menm tou, atravè menm egzanp sa a, w ap pran menm egzanp lan, e w ap site egzanp sa a pou di, menm jan ou te fè tèl bagay pou entèl, menm jan ou te geri entèl, enben pa rapò, pa mwayen de Jezikri, Senyè nou an, o non de Jezi ke m geri. La a ou pran otorite. Sa vle di gen de bagay pou di l, fò pou site kèk bagay, fò w gen yon egzanp. Fò w gen yon egzanp. Fò w gen yon egzanp pou site kèlke choz. Trè byen, sèvitè. Se sa k fè m toujou di nan dyalòg nou avèk zanmi nou yo, menm jan lè yon elèv al lekòl, l al lekòl pou yon bi. Ebyen, lè w legliz tou, fò w legliz pou yon bi. Fò w al legliz pou yon bi. Ou pa ka sèlman rive legliz. Chak jou ou pral legliz pou chita sou ban sèlman. Sou ban, fò w gon vizyon. Fò w gon objektif. Fò w gon vizyon. Ya, fò w gon vizyon. Kisa w vle ye? Se sa k fè, avan yè nou te poze kesyon sa a, nou mande, kisa w vle ye nan levanjil la? Nan levanjil la. Wi, fò w gon bagay ou vle fikse. Paske Dye bay tout talan yo. Chak kretyen nan legliz gen yon talan. Wi. Men, ou menm, ou ka dekouvri talan w genyen an pa rapò de entelijan w, kòman ke ou bay tan w, e kòman ke ou, kòman ou pran Bondye tou. E kòman ou konprann Bondye. Paske chak moun gen yon don diferan. Gen moun li gen yon don, se ba legliz la l ka netwaye. Gen moun ki gen yon don, se legliz, se ban yo l ka siye. Men gen yon lòt ki gen yon don, se pawòl la l ka anonse. Gen yon lòt se dirije l ka dirije. Sa vle di, lakay Bondye, chak moun gen yon don. Ou pa ka sèlman vin legliz pou chita. Èske w konprann? Enbyen, si w chita, la, se konsa tou, si w vin arive gen yon pwoblèm, ou p ap konn pou ki w t ap mache. Paske se chita w e tan w vin pèdi. Enbyen, se la nou dwe detaye li. E n ap pwofite di zanmi nou yo, nou pran kesyon. Kèlkeswa kesyon ou genyen, ou kapab poze nou l, paske nou prè pou nou reponn ou. Nou prè pou nou reponn ou. Bondye beni chak frè, chak sè e chak sèvant ki pran desizyon aswè a pou yo swiv ansanm avèk nou. E nou deja di byenvni, Bondye beni. Avèk ou sèvitè. Pa egzanp, yon moun gen dwa genyen yon tèt fè mal. Ya. Pa egzanp, yon moun gen yon tèt fè mal. Pandan moun sa a gen tèt fè mal la, men ou pa konn ki espri ki ba l tèt fè mal la. Amèn. Ou pa konn tou, èske se yon tèt fè mal pa yon grip, pa kèlkeswa koz ki rann li gen tèt fè mal la. Ya. Ebyen, Jezi gen kontwòl li. Egzakteman. Jezi gen kontwòl li. Jezi gen kapasite pou l geri li. Egzakteman. Ebyen, kisa w ajoute dèyè l? Ou ajoute espri dèyè l. Espri. Paske chak maladi, yo gen yon espri ki patwone yo. Yo gen yon espri ki patwone yo. Wi. Yon espri k ap domine. Ki patwone yo, yo gen yon chèf yo. Egzakteman. Donk, tèt fè mal la se yon sentòm li ye. Se yon sentòm. Men li gen yon men dèyè l. Li gen yon men. Donk, lè kounye a ou met espri dèyè li, epi ou kwè, lè sa a, ou di espri tèt fè mal, m chase w. Nan non Jezi. Nan non Jezi m chase w. Egzakteman. Padon, sèvitè. Epi, menm kote a, tèt fè mal la gen pou l ale. Ya. Si minit ou di sa l pa ale, aprè 2 ou 3 minit se pou l ale. Se pou l ale. Li dwe pou l ale. Paske ou pran pouvwa a sou papa w. Wi, e sa l te di. Se Jezi menm ki te ba w pouvwa a. Li di depi w poze men w, ou sipoze geri malad. Malad la sipoze geri. Men sa pral depan ou menm, non plis a ki konfyans. E ki, èske se ou menm ou konnen k ap vin geri a oubyen ou konnen se yon moun k ap pase pa ou atravè de pawòl, atravè de non ke ou site, ou pran otorite a pa li pou sa fèt. Ou menm ou genyen sèlman pou rete dans la sainteté. Dans la sainteté. Ou gen pou rete dans la communion avec le Saint-Esprit. Exactement. Paske lè w di bagay la, si se ou ki te ka fè l, ou t ap annik pase men w pran maladi a, ou voye l jete. Ou t ap voye sa, maladi a jete. Ann klè, jan nou renmen kòb, sa n t ap fè? Nou t ap fè l pou kòb. Ah monchè, pou kòb nou t ap fè l. Pou kòb nou t ap fè l. Wi, nou t ap fè l pou kòb nou t ap fè l. Ya. Men, se pa kòb ki fè l. Non. Se pa pouvwa dòm ki fè l. Konfyans, lafwa. Se konfyans, premyèman, ou menm ki ap enonse pawòl sa. Ou dwe gen konfyans. Fò w kwè ladan l. Ya, fò w kwè. Donk nou pral chache vèsè a, wi. Nou pa pale nan fènwa, nan fènwa, n ap chache vèsè a e n ap bay referans lan. Egzakteman. Nou pral ouvè Bib nou nan Matye. Ya. Matye konbyen? Matye. Gad chapit 17 la pou wè. Nan Matye 17. N ap pwofite di zanmi yo pa neglije swiv avèk nou, pataje live lan, ede yon lòt zanmi beni nanm ni, ede yon lòt zanmi tande si bèl konsèy, si bèl pawòl ki kapab ede w avanse espirityèlman lakay Lesenyè. Aswè a nou di w n ap pale sou la gerizon. Alò nou swete ou menm ki bezwen konn plis detay, ou kapab poze kesyon anba live lan e ou kapab pataje, ede yon lòt zanmi poze de kesyon pou nou kapab jwenn de medikaman pou nanm nou, pou nou konnen kòman ou kapab geri, hein, kisa pou konnen kisa la gerizon an ye, kòman ou kapab geri. Bondye beni w, byenvni. Nan Matye chapitre 17, n ap li vèsè 15 la rive nan vèsè anviwon 20 oubyen 21. Swiv avèk nou, kèlkeswa kote w ye, Matye 17, vèsè 15. Vèsè 15. A kontinye. Matye 17, vèsè 15. Ebyen, se yon moun ki te vin kote Senyè a, li di konsa, Senyè, aie pitié de moi, de mon fils. Ya. Gen pitye pou pitit mwen an. Qui est lunatique et qui souffre cruellement. Ya. Il tombe souvent dans le feu et souvent dans l'eau. Je l'ai amené à tes disciples et ils n'ont pas pu le guérir. Kounye a, Jezi reponn nan vèsè 17 la, li di, Ras enkredil e pèvès. Sa se Jezi ki reponn. Li di, Jusqu'à quand serai-je avec vous? Jusqu'à quand vous supporterai-je? Epi l di, Amenez-le-moi ici. Li pale a papa pitit la, li di, Mennen timoun nan ban mwen. Mennen timoun nan ban mwen. Nan vèsè 17. E vèsè 18, sa Jezi fè? Jésus parla sévèrement au démon qui sortit de lui. Sa di demon an soti de pitit la. Et l'enfant fut guéri à l'heure même. Enfant an geri À l'heure même. E kounye a, m pral eksplike w sa k te rive lè demon an pral soti. Li di, alors les disciples, kounye a disip yo pwoche, s'approchèrent de Jésus-Christ, et lui dirent, et en particulier, Pourquoi n'avons-nous pas pu chasser ce démon? Jezi reponn, li di, C'est à cause de votre incrédulité. Ya. Sa se repons Jezi bay. Jezi di l konsa, Je vous le dis en vérité, si vous aviez de la foi comme un grain de sénévé, vous diriez à cette montagne, Transporte-toi d'ici là, et elle se transporte, elle se transporterait, rien ne vous serait impossible. Si nou te gen konfyans tankou yon ti grenn moutad, nou ta di montay yo deplase, yo ta retire kò yo al la, nou ta di retire kò yo la, li ta chache plas. Konprann, li ta chanje plas. Pa gen anyen nou pa ta kapab fè. Nan vèsè 21 an, li di, men, kalite lespri sa yo, se fòs lapriyè ak jèn ki pou fè yo sòti. Donk, la, nou vin konprann ke pou yon moun chase demon, ou dwe jène. Ou dwe gen onksyon sou ou, premyèman. E pou jwenn onksyon an, ki kote w ap jwenn onksyon an? Nan jèn. Se nan lapriyè. Nan lapriyè, se nan jèn pou w jwenn onksyon. Egzakteman. Si w pa yon sèvitè k ap jene, ou pa yon pastè k ap jene. Lè m di jèn nan, se pa woy woy non, tonton. Non, non. Lè m di jèn nan, se pa woy woy non. Jèn, konsekrasyon avèk. Senyè a ban nou prensip de jèn yo. Se kriye pou peche w. Egzak. Epi retire lahèn nan kè w. Nan tout bagay ki pa bon nan ou yo. Se depouye w di peche. De peche, netwaye w de peche. Se sa jèn nan. Men se pa woy woy nou wè moun yo ap fè bal. Y ap fè bal di se jèn y ap fè. Tout jounen non. Non, sa pa jèn pou Senyè a. Jèn ki rele jèn nan e lè w desann ou, ou imilye w, ou priye. Lè yon moun chita w ap fè bal. Mwen menm mwen rele l bal, men se tout moun ki gen bon konprann tou yo wè se bal li ye. Plezi man, plezi. Paske jèn nan, se lapriyè. Lapriyè. E apot Pòl di se pou nou fè tout sòt de priyè pa dè siplikasyon. Egzakteman. Donk nou dwe sipliye nou, nou dwe desann nou pou nou fè jèn. Egzakteman. Men lè nou pran djaz nou, n ap fè mizik nou, 2 zèdtan konpa ap tonbe, pa gon priyè menm ladan l, ou pa wè kote pou yo priye nan jèn nan. Sa a se plezi. Èske sa se jèn? Sa pa ka jèn. Plezi, plezi. E nan Ezayi 58, Senyè a di ki kalite jèn li bezwen. Se moun k ap pataje sa l genyen. Se moun ki dakò imilye li. An, w ap fè jèn, pandan w ap fè jèn nan, epi se peze w vin peze moun sa yo, ou vin bouche je yo avèk mizik. W ap mande mal pou moun. Ou vin bouche je yo avèk mizik pou pran tout ti sa yo gen nan pòch yo, epi pou di se jèn w ap fè. Non, se pa jèn sa, kalite jèn sa yo Senyè a di li bezwen nan Ezayi. Al fè kò plen pou sa. Ezayi 58. Egzakteman. Ezayi 58, vèsè. Kontinye. W ap jwenn tout esplikasyon. Tèks sa, li pale de jèn nèt li pale. De jèn nan nèt li pale. E lè l rive nan Ezayi 59 la, li di, èske se men mwen ki twò kout pou m delivre nou? Non, se egzakteman. Èske se zòrèy mwen ki twò long oubyen ki bouche ki fè m pa tande nou, ki fè m pa delivre nou? Non, sa e peche mwen menm. Men se krim nou yo. Se sa l di. Peche nou yo. Nou bon byen kote n ap pale la. Se nan Ezayi 58 kote li di ki sòt de jèn. Ki sòt de jèn. Ki fè l plezi. Ki fè l plezi. Epi lè l rive nan 59 la, li di ou, se pa zòrèy li ki twò, ki bouche, ki bouche ki fè l pa tande. Li di w se pa men li ki twò kout ki fè l pa delivre w. Men se kisa? Se peche nou yo. Se peche w yo. Hèn nou yo. Enben, premyèman, lògèy nou yo ki mete baryè. Ou menm k ap tande m la, ou gen 5 an la, w ap kouri moute mòn pou w ale dèyè yon bagay ou bezwen nan men Bondye. Egzakteman. Ou nan jèn adwat, nan jèn agoch, manti ou pa janm al nan jèn vre. Ou pa janm al nan jèn. Non, ou pa al nan jèn. Ou ale nan banbòch. Nan banbòch. Ou ale nan jèn. Ou ale nan jèn. Men èske w kite movèz eta ke w gen yo? Tande avèk mwen, paske konsèy yo enpòtan pou ou. Movèz konpòtman ke w genyen, èske w kite yo? Egzakteman. Movèz atitid ke w genyen, èske w kite yo? N ap reponn yon kesyon. Kòman se de gerizon pale men kisa nou ka nou konprann de kowonaviris la kòman ke gerizon an nou pale de tout gerizon yo reponn kesyon an. Donk mon frè. Julien Franck, ou mèt rete sou liy nan, n ap pale ansanm avèk ou touswit. Sèvitè a di, kòm n ap pale de gerizon, ki gerizon, ki de gerizon n ap pale? Men, èske nou pa pale de gerizon kowonaviris lan? Fòk nou pale de tout gerizon yo. Ebyen, n ap vin sou ou, mon frè, ou mèt rete an silans. Konprann? Kòman frè a rele, frè Julien? Frè Julien Franck. Bondye beni w, mon frè. Ou mèt swiv avèk nou. N ap pale avèk ou. Nou salye w. Nou salye w nan non Jezi. Nou apresye kesyon w nan. Deja byenvni. E pataje, ede yon lòt zanmi tande konsèy lan. Frè Julien, tande. Ou wè lè w aksepte Kris deja, ou geri de tout maladi yo. Ou geri de tout maladi yo. Frè Julien, gade ansanm avèk mwen nan Sòm 103, vèsè 11 ak 13. Frè Julien, silvouplè, ouvri Bib avèk nou nan Sòm 103. Si toutfwa w ta gen Bib avèk ou, kèlkeswa se sou telefòn ou, ouvri avèk nou nan Sòm 103, silvouplè. Si w prè, ou kapab tèks nou, di wi ou jwenn li, epi n a prale ansanm avèk ou. Dakò, sèvitè? Sa vle di nou p ap pale w de pwòp tèt pa nou, men n ap pale w de Labib. N ap antre ansanm avèk ou pou nou ba w rezilta a de Labib dirèkteman. Bondye beni w, mon frè. Anvan nou pran vèsè 11 a 13, ann nou pran pi devan an. Ann pran depi nan vèsè 3. Ann pran vèsè 2 a. Nan vèsè 2 a, li di, Mon âme bénit l'Éternel. Frè Franck avèk ou. Et n'oublie aucun de ses bienfaits. Vèsè 3, li di, C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités. La, depi tout inikite w la padone, ou geri. Tande, C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités. Ki geri nan vèsè 3. Nou pran, m te pran vèsè 2 a vèsè 3. Wè, m pran vèsè 2 a ki di, Mon âme bénit l'Éternel. Depi m ap beni Letènèl, mwen menm mwen deja geri. Depi nanm mwen ka beni Letènèl, m deja geri. Frè Franck avèk ou, nan Sòm 103, le vèsè 3. Wi, vèsè 3 a pi prensipal, men vèsè 2 nou ye la. Li di padone tout peche nou yo. Èske w konprann sa se Jezi menm ki k ap pale? Vèsè 3 ou te di. Wi, vèsè 3. Ale pou wè. Nan Sòm 103, vèsè 3, li di, Li padone. Li padone tout peche nou yo. Li geri tout maladi nou yo. Konprann? Nan vèsè 4 la, li di, wete m, li wete nou nan bouch twou a. Li beni m, li fè m wè jan li renmen m, jan li gen pitye pou mwen. Ba l repons li. Donk, li di, c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Toutes tes maladies. E kòmsi, e kòmsi sèvitè, e kwè m ta di w la, li gen, se, sa, espesyal menm, espesyalman, se avè w menm li pale, paske li di tè. Tè. Èske w konprann? M pa konn si w gentan wè si w geri la non. Egzakteman. Se di nan vèsè 3, nou wè li se Bondye ki kapab padone, ki kapab padone w de tout peche w yo. E se li menm ki ka geri w de tout maladi w yo. De tout maladi w. Ou wè si w pa gen Jezi nan lavi w, kòman w ka fè geri? Ou pa anyen. Se sa l ye frè Franck. E sa k fè nou di frè Franck byenvni e mèsi anpil pou bèl kesyon an. Sèlman rete alekout pou w kapab tande repons yo. Se sa k fè frè Franck, si w ta wè ou se kretyen ou wè w gen pastè w kounye a e kout ponyèt l ap ba ou, ou mèt di pastè a fè w desann ba w, si ou menm ou ka diri yo mèt ou fè l ba w kout diri, paske l poko pastè, paske depi l se yon pastè li geri deja. Li pa ka ba w kout bra. Li pa ka ba w kout bra, se lanmen pou l ba w, se pou l apresye w. Ou dwe kontre pastè w, pastè w dwe ba w lamen nòmalman. Paske Senyè a di l geri tout maladi nou yo. Pastè a se yon anbasadè li ye. Se yon anbasadè li ye. Yon pastè pa ka pè al priye pou yon fidèl li, yo ta di swadizan, ki ta di gen kowona. Èske w konprann? Donk, si w wè ke l ta pè al priye, konnen se fos pastè. Paske kounya, sa nou di w la frè Franck, se sèlman w ap mete men w sou moun ki gen kowona, w ap di espri kowona, mwen E m chase w nan non Jezi. Egzakteman. Epi sa w tande a, kowona geri. Depi ti gòy la, ou tande, depi ti gòy fè mal la kòmanse pran ou, w ap di, ou mete men w anba gòy la, ou di, enben, espri gòy fè mal, mwen chase w, espri kowona, mwen chase w, espri tèt fè mal, mwen chase w, espri rejetman, mwen chase w. Kèlkeswa sa w ap di a, tip de maladi a, ou konn non l ou pa konn non l, mete espri dèyè li pou w chase l. Donk, sètadi, pa bliye, ann ale nan vèsè 13 la, kote m te li la, nan vèsè 11 a 13 la, li di. Frè Franck, Frè Franck avèk ou toujou, swiv avèk nou, nan menm Sòm 103, vèsè 13 lan. Nou la ansanm avèk ou, n ap li l an kreyòl pou w kapab konprann pi byen kote w ye an. Vèsè 11. Nan vèsè 11 la. 11 lan, li di, menm jan syèl la byen lwen anwo tè a, se konsa Senyè a renmen moun ki gen krentif pou li. Nan vèsè 12. Kanpe la. Egzakteman. Sètadi ke la, ou wè, si Senyè a renmen w, èske Bondye ka renmen w pou l kite yon tèl maladi tonbe sou ou? Non. Non, li p ap kite l rive sou ou. Li p ap kite l rive sou ou. Li di, menm jan l elwanye syèl la avèk tè a, se konsa Senyè a fè kisa? L ap veye sou ou. L ap veye sou mwen, li renmen m. Kèlkeswa kote w ye a, l ap veye sou ou. Konprann? Pou kontinye nan vèsè 12 lan, li di, menm jan kote solèy la leve a byen lwen ak kote solèy la kouche a, se konsa li wete peche nou yo, li voye yo jete byen lwen nou. Nan vèsè 13 la, li di, menm jan yon papa sansib pou pitit li, se konsa Senyè a sansib pou moun ki gen krentif pou li. Si Senyè a sansib pou mwen, mwen konnen m ka rive yon lè, m ka rive yon lè fò m mouri. Amèn. Non, lè misyon m fini, mwen se yon misyonè sur cette terre, lè misyon m fini, m ap mouri. M ka mouri pa nenpòt kèl mò. Mèsi mon frè, mèsi, mèsi. Mizik la fò, mèsi. Ok. Mwen ka mouri pa nenpòt kèl mò. Men se lè misyon m fini. Egzakteman. Men di moman ke misyon m pa fini, nenpòt maladi pa ka touye m. Pa ka touye m. Nenpòt moun pa ka touye m. Egzakteman. Frè Franck. Lè misyon m fini, nenpòt moun ka pa. Gade, si Senyè a gen konpasyon pou mwen, Senyè a renmen mwen, Kèlkeswa kote m ye an, maladi, move maladi p ap tonbe sou mwen. Se li k di l. M pa konn E m kwè si m met konfyans mwen nan li, m pa ka pè kowona. Non, pa ka pè Si kowona pè m, se lè m ki rive. Mèsi Jezi. Paske ou te di si m mete konfyans mwen nan ou, kèlkeswa kote m ye, w ap pwoteje m. Mwen menm, mwen kwè nan ou, mwen met konfyans mwen nan ou, paske m konnen kèlkeswa kote m ye, kèlkeswa maladi k ap tonbe, m pa pè. Paske ou di w ap pwoteje m. E n a prale ansanm avèk ou pi klè. W a prale frè Franck nan Sòm 91. N a prale ansanm avèk ou, n ap li kèk vèsè. Frè Franck, silvouplè rann nou sèvis. Pwofite gade ansanm avèk nou nan Sòm 91. Konprann? N a pral li ansanm avèk ou nan Sòm 91 pou wè kisa Senyè a kontinye ap di nou toujou. Kreyòl. Pa li l an kreyòl, ale an franse, paj la rache. Ou mèt tann nou frè Franck, e n ap vin sou ou nan Sòm 91. Nan Sòm 91, li di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Sa nou kache anba zèl Bondye. Kache anba zèl Bondye. Nou kache anba lonbray Bondye. Egzakteman. À l'ombre du Tout-Puissant. Vèsè 2 a di konsa, Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse. Yon refij se yon kote ou kache. Yon refij. Paske Senyè a se refij ou, se fòterès ou, se fò. Nou tout konn sa yo rele fò, e Ayisyen nou ye. Menm si kounye a nou pa, si nou pa byen konnen, nou pa konn kot fò yo te ye. Men tout moun konnen Ayiti te gen fò. Yon fò se kote yon sòlda al kache. Ya, ki pou pwoteje w. Ki pou pwoteje w. Nou kache nan fòterès Senyè a. Egzakteman. Mon Dieu, en qui je me confie. Se an ou menm sèlman, Senyè, mwen konfye. Paske m pa gen lòt kote m ka konfye. Se nan ou menm mwen konfye. Li di, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur. Kèlkeswa filè Satan ap voye, ebyen mwen menm li p ap tonbe sou mwen. Li p ap tonbe sou mwen. Li p ap tonbe sou mwen. Èske w konprann? Paske Senyè a ap pwoteje mwen. Li di, de la peste qui vole de jour, de la peste et de ses ravages. Nou konn pès la se te yon maladi ki te, yon moun te genyen, lèske moun nan te genyen li, an Izrayèl, yo te mete yon ti klòch nan pye li, epi lè l ap vini pou yo konnen, a gon moun, Gon moun ki gen tèl maladi. Gon lepre k ap vini, epi pou tout moun ranje kò yo, ba l pase, paske maladi a te tèlman. Kounye a y ap pale w kowona, ou ka kanpe de 1 mèt 50 a moun nan, ou pa gen pwoblèm. Non, tande pou te tande klòch la sèlman, se bay pase. Se bay pase. Trè byen. Donk, se sa. Frè Franck avèk ou toujou. Ou konprann? Donk, vèsè 4, li di konsa, Il te couvrira de ses plumes. De ses plumes. Sa di, Senyè a kouvri m anba plim li. Li di, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Se anba zèl Senyè a, mwen menm mwen kache. Mwen kache. Mwen kache. Il dit, sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Et une cuirasse. Se yon boukliye a, se yon gwòs senti. Kiras la, se sa w met nan pwotèj nan lestomak ou pou pwoteje w la. Pou pwoteje tèt ou. Donk se sa fidelite Bondye ye pou mwen, mwen menm. Piske Dye è fidèl, ebyen pawòl li fidèl, m pa gen dwa pè kowona. Non. M pa ka pè kowona paske Senyè a di mwen m p ap gen anyen. Li di konsa nan vèsè 8, 5 la, li di, il ne craindra ni les terreurs de la nuit, terreur de la nuit, bagay k ap fè moun pè wi, ni la flèche qui vole de jour, ni la flèche, kout flèch k ap voye, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Ni la peste qui marche dans les ténèbres, la peste sa, sa nou sot di w la, ki ap mache nan fènwa, ou pa bezwen pè li. Ni les contagions qui frappent en plein midi. Sa di, nou ta ka menm konpare kowona la kòm kontajyon ki ap frape an plen midi. Nou wè Ozetazini la, chak jou, kantite moun ki gen kowona ap monte. Ni kantite moun tou k ap mouri ak kowona ap monte. Nan vèsè 7, li di konsa, que 1000 tombent à ton côté, à ton côté, et 10 000 à ta droite. Sa di menm si 1000 te tonbe sou bò goch mwen, 10 000 te tonbe sou bò dwat mwen, mwen menm ki se kretyen, mwen menm ki konnen m gon Jezi anndan m ki dyanm, mwen pa ka pè. Ou pa ka pè. Okontrè, si se yon fidèl mwen li ye, m pral mete men sou li atè a, m ap di, m ap rele l pa non li, menm jan Jezi Kris te rele Laza. Egzakteman. Laza! Laza! Leve! Leve! Epi yo wè l soti nan tonm nan. Jezi gen pouvwa sa e l ban nou pouvwa. E l ban nou pouvwa. Sa vle di se mwen menm ki, mwen menm avèk ou gen dwa pa entèlijan, nou ka pa sezi pouvwa. Wi. Men l ban nou l. E l di si nou gen lafwa, n a fè plis pase l. N a fè plis pase l. Imajine. Wè, vèsè sa ou di la, li soti nan Jan 14, vèsè 12. Jan 14, vèsè 12. Jan 14, vèsè 12. Se la Jezikri di si nou gen lafwa tout bon, wi, n a rive fè plis bagay pase l. Wè, si nou pa fè plis, se frè, kòman frè a? Frè Franck, Frè Franck, Julien. Ebyen se paske nou pa mete la parole de Dieu en An aplikasyon. Ya, se sa li ye. Se byen. Donk pou nou fini frè Franck, ebyen li di, nou pa bezwen kontinye. Li di ak zye nou nan vèsè 8 la, ak zye nou sèlman n ap wè kòman mechan ap kòman mechan ap tonbe, kòman lòt moun ap tonbe, men nou menm, men nou menm ki gen lafwa, nou p ap gen anyen. Men gerizon kowona. Se Kris ki gerizon li. Kris. Depi w gen Kris ou pa bezwen pè anyen. Ou pa bezwen al bwè cheve. Maladi, kowona, se Kris. Depi w gen Kris ou pa bezwen al bwè aloye. Aloye non, non kreyòl li. Non. Lalwa. Wi, ou pa bezwen nan sitwon, ou pa bezwen nan bagay, nan remèd anmè. Depi w gen Kris nan lavi ou, Ebyen, se sa Senyè a di, maladi kowona pa gen pouvwa sou ou. Non monchè, pyès maladi pa gen pouvwa sou ou. Ditou pa. On maladi ka pase sou ou, ti maladi lejèman ki pa on epidemi l ka pase sou ou. Se lè Senyè a ki di sa, pi gwo maladi, pou nou pa egoyis, pou nou pa egoyis, padon, paske apòt Pòl, mouchwa nan pòch li t ap geri moun, Egzakteman. Men te gon plè nan pye li, yo rele on echad. On echad. On echad ki te nan pye li. Lè l priye, l mande Senyè a de kwa il en est. Senyè a di l, Monchè, ou mèt poze w wi, ma grâce te suffit. Egzakteman. Gras mwen sèlman sifi pou ou, pa bezwen bat kò w avèk bagay sa. Mezanmi, ou pa bezwen pè. Si pa egzanp, w ap priye pou moun, moun ap geri, ou menm ou pa janm gen anyen k ap fè w mal. Ou p ap konn doulè maladi. Ògèy pral moute w. Egzakteman. Ou pral di, kòman mwen menm mwen fè pa malad? Wi. Se peche w, se peche w. Ou pral konnen ke se ou ki gen pouvwa a, wi. Ou ka bliye si se Senyè a ki ba w pouvwa. Si se Senyè a. Ou pral di e peche w ki fè w ap soufri. Paske mwen menm, mwen priye, m pa gen pyès maladi k ap fè m mal. Men non, se pa paske w ap chase demon pou moun, se pa paske w ap mete men sou moun, moun ap geri. Geri pou konnen w pa ka pa malad. Non, w ap gen yon bagay nan kò w kanmenm k ap fè w mal. Wi, kanmenm. Paske se pou w retire tout ògèy ki nan kò w ki ta fè w monte tèt ou men wotè. Egzakteman. Donk se konsa travay Bondye ye. Tande frè Franck. Frè Franck. Donk se konsa l ye. Frè Franck, pa neglije pataje. M pa konn si w sifi, si toutfwa w ta satisfè, ou kapab toujou tèks nou anba pòs lan e nou prè pou nou reponn ou. E si gen kesyon toujou, ou kapab kontinye poze nou kesyon. Nou p ap reponn selon nou menm, men n ap reponn selon gras Senyè a fè nou e selon Labib. Bondye beni w frè m, byenvni e nou remèsye w tou pou bèl kesyon ke ou te poze. E se sa ke nou te vle fè w konnen. Sa vle di tout gras yon moun, tout gras la, se Senyè a, se mete Senyè Jezi nan lavi w. Donk, pataje live la avèk yon lòt zanmi, envite yo kapab kontinye poze si bèl kesyon toujou, nou prè pou nou reponn yo. Ke Bondye beni w bon frè, byenvni. Pa neglije, si w ta bezwen viv nou toujou sou YouTube, w ap ekri sèlman Se tout Estevil epi w ap jwenn nou sou YouTube, nòmalman, w ap toujou kapab kontinye tande si bèl etid de la parole de Dieu, frè m. Nou toujou branche tout lè, depi w prè, nou prè pou n reponn kesyon selon Labib. Avèk gras Senyè a fè nou. Bondye beni w. Donk, se konsa gerizon an ye. Sètadi, depi w gen krentif pou Bondye, ou bezwen genyen krentif pou Bondye. Egzakteman. E tout sa nou di avèk ou la, nou wè se krentif nan Sòm 103. Se krentif, krentif. Nan Sòm 103. Epi nan Sòm 91 la tou, ou wè Senyè a di w depi w gen krentif pou li, depi ou se pitit li, ou kache anba zèl li, eben, menm si 1000 te tonbe sou bò goch ou, 10 000 te tonbe sou bò dwat ou, ou menm ou pa ladann. Ou pa bezwen pè anyen. Ou pa ladann, non. Ou pa ladann. Ou pa bezwen pè anyen. Okontrè, ou mèt, si w gen moun ou ladann, ou vle leve al fè antèman, ou mèt leve al fè antèman. Si w gen moun ou tou vle poze men sou li. Poze men sou li. Pou chase, rele l pa non li, eben Senyè a, l ap ba w favè sa a. Sèlman, konn sou non kiyès ou prale. E pa sou non pa w, men ou prale sou non Jezi. Egzakteman. Donk, nou te ale avèk ou kote ke nan Matye, Matye 17, chapitre 17, kote ke ou wè Jezi di, eben gon seri de maladi pou chase yo, e fò n di yo an pasan, nou genyen avègleman. Espri avègleman se yon espri ki ridikil anpil. Nou genyen espri epilepsi. Sa yo rele malkadi a. Se yon espri ki ridikil anpil. Se pa nenpòt ti priyè lejè ki ka chase demon sa yo. Nou genyen lespri asmatik, moun ki gen sa yo rele opresyon, ou ta rele depi piti moun sa gen yon opresyon ki pa janm geri. Tout sa yo ba li kòm remèd, li pa janm geri jiskaske se maladi sa ki tiye l. Eben demon sa yo, yo pa geri fasil. Pou yo geri. Bondye beni w frè Franck. Ou menm tou. Bondye beni w frè m. Byenvni. Pou yo geri, eben il fo ke se moun ki yon vrèman yon sèvitè de Dye, apwofondi dan la pawòl de Dye, ki pou gen onksyon sou li, fòk ou jene tankou l di la nan vèsè 21 an, nan Matye 17 vèsè 21 an, li di eben sèt sòt de demon se pa jèn e pa lapriyè pou ke ou kapab chase ou kapab chase yo. Sa di fò w gen onksyon sou ou. Se sa Jezi t ap pale la. Egzakteman. Paske jèn nan se bagay ou fè pou gen onksyon. Ou pa fè jèn pou gen madanm. Non. Ou pa fè jèn pou gen pitit. Non. Ou pa fè jèn pou chèche lajan. Non. Ou pa fè jèn pou chèche travay. Ou pa ka nan jèn chanèl. Non, ou pa fè jèn pou chèche travay. Fè jèn pa Lespri de Dye. Paske tout sa m site la yo, se son de bagay ki dispoze deja pou ou. Yeah. Se lè w fin gen Bondye anndan w, ou foure men w pran yo. Ou foure men w ka pran. Wi. Sèvitè, pandan w rive la. Ou mèt di m, Senyè, mèsi sèlman pou pitit la w ban mwen an, si w pa t ankò gen pitit. Pandan w rive la, sèvitè, li enpòtan pou m ta poze w kesyon, e moun k ap swiv nou la a tou va tande. Yeah. E pandan w rive la a, èske yon moun ki genyen yon kay, ki genyen machin, oubyen ki gen, ki posede tout byen materyèl, èske l se yon benediksyon? Kay, e kòman, machin, avyon, kèlkeswa sa l te ye a, li pa benediksyon. Nou tout, m konnen nou tout nou bezwen yo wi, men m poze kesyon an pou m konnen. N ap ba ou yo byen. Sa yo te la pou nou, sa yo dispoze pou nou. Egzakteman. Li ka, li se yon pati de benediksyon nou. Ya, sa vle di li se yon eleman nan benediksyon. Nan benediksyon an. Egzakteman. Poukisa? Ann gade nan Lik 19. Lik 19. Lik 19, ki ap eklèsi sa. Lik 19. M deja jwenn li. Kèl vèsè? Èske w pa wè Zache ladan l? Wi, li di m Jezi ak Zache. Ok. Nan Lik 19, gade kote Jezi ye avèk Zache a, men mwen menm m ap ba ou l an rezime. Ya. Nan Lik 19, Jezi ap fè pakou li, epi Zache santi l gon nesesite fò l wè avèk nèg sa yo rele Jezi a k ap fè tout bagay sa yo. Egzakteman, se byen. Epi se le moman l al monte pye yon pye bwa yo rele sikomò, paske se te, Labib di se te yon nèg ki te trè kout, ki te ti tay. Men, lè n ap gade Zache, Zache di Jezi li pa bezwen anyen nan mond sa ankò, paske li gen tout sa l ta bezwen. Li gen tout sa l ta bezwen. Li gen lajan, li gen relasyon, li gen bèl kay, li gen tout sa l ta bezwen. Tout sa l ta bezwen. Men, ki lè Zache vin delivre? Èske lajan k delivre l? Non, se lè l dakò separe tout byen l yo avè sa k pa genyen e sa l te pran anplis, li bay de twa fwa lavalè sa, Se lè sa a m kwè Zache pral delivre. Li l pou mwen. Kilè Zache delivre? W ap li l, li l byen vit, y ap wè kilè Zache delivre. Mezanmi avèk nou, nou kapab toujou rete, e anpil pasyans. Tande, tande. Gen moun k ap monte montay la pou y al chache delivrans. Poukisa l al chache delivrans nan montay la? Paske l poko gen Jezi. Egzakteman. Le jou l gen Jezi Kris, li p ap di e dèyè delivrans li prale nan montay la non. Li ka al kriye nan montay la pou peche l yo, pou erè l yo, pou fot li yo. Men sa Jezi di Zache, nan Lik 19, vèsè premye, li di, Jezi antre Jeriko, li t ap travèse lavil la. Te gen yon nonm nan lavil la yo rele Zache. Li te chèf pèseptè kontribisyon yo. Se te yon nonm rich. Li t ap chache wè ki moun Jezi ye. Men, li te yon nonm ti tay. Akoz foul moun yo, li pa t kapab rive wè li. Li pran kouri devan, li monte sou yon pye sikomò pou l wè Jezi ki te gen pou l te pase bò la a. Lè Jezi rive la, li leve je l anlè, li di l, Zache, fè vit desann, fòk mwen fè ladesann lakay ou jodi a. Zache prese desann, li resevwa Jezi ak kè kontan. Lè yo wè sa, tout moun pran babye, yo t ap di, Men nonm lan fè ladesann kay yon nonm ki plen peche. Zache leve kanpe, li di Jezi konsa, Koute, Mèt, mwen pral bay pòv mwatye tout byen mwen genyen. Si m al, si m te, si m pral, si m pran mwatye nan sa m genyen, mwen pral rann li kat fwa lavalè mezi, kat fwa lavalè mezi, li di. Jezi di li, Jodi a, kay sa a delivre, paske nonm sa a se yon pitit Abraram li ye tou. Moun Bondye voye nan lachè a vin chache sa ki pèdi, sa ki te pèdi pou delivre yo. Pawòl di Senyè. Sa a se Jase ki t ap pale avèk. Se Jase ki t ap pale konsa nan Lik 19, vèsè premye a 10. Donk, nan vèsè 9 la, Jezi reponn aprè Zache fin pale ansanm avèk Jezi. Epi, Jezi pale pou l di konsa, Enben, jodi a, delivrans la antre kay Zache. Tandiske, anpil moun ap chache lajan, anpil moun ap chache travay pou yo di yo bezwen delivrans. Egzakteman. Men nou wè, Zache te gen travay nan men l deja. Paske se te pèseptè kontribisyon li te ye. Donk, li te gen travay nan men l deja. Li te gen lajan nan men li, li te gen tout posiblite, li te gen tout sosyete nan men li. Men, li te twouve wè, li te manke yon bagay. Se sa k fè yo chante chante a, Wi, mezanmi, gen yon bagay ki plis ke pase lò. Kisa l ye? Konnen Jezi, konnen peche ou padone, se plis ke pase lò. Se peche ou bezwen konnen padone dabò. Epi tout bagay. Tout bagay fasil. Tout gerizon, ou jwenn tout gerizon. Nèt, tout gerizon. Ni pou kowona, ni pou sida. Kèlkeswa gerizon. Kèlkeswa tip de maladi. Kòman yo di sa? Maladi ereditè, maladi. Bondye beni nou frè m yo, pa neglije pataje live lan, poze kesyon, depi w gen kesyon poze nou prè pou nou reponn nou selon labib gras a konkou Senyè a. Kèlkeswa tip de maladi, li geri. Donk, nan vèsè 10 la, Jezi di konsa li pa t vini pou moun ki te an bòn sante, men li te vini pou l te rale tout sa ki te pèdi yo. Sa di la, ou wè, Zache se te yon eli. Malgre l t ap fè tout sa l t ap fè, men se te yon òm ki te la, non l te deja ekri pou l te sove. Donk, jodi a, ou menm, ou bezwen fè yon chwa. Fè yon chwa. Menm si w nan tout sa ki pa bon, men fè yon refleksyon de ou. Fè yon refleksyon. Egzakteman. Paske tout sa nou li la yo, nou wè se son, depi ou se pitit Bondye, Bondye gen konpasyon pou ou. Sa vle di se pa byen materyèl ki enpòtan. Non, byen materyèl pa fè anyen. Byen materyèl lan, yo tout la. Se yon eleman li ye, w ap toujou bezwen yo. W ap toujou bezwen yo. Men, chèche premyeman le wayòm e la jistis de Dye. Pa di depi w gen richès ou se yon nonm ki sove. Non. Tande, egzanp mwen pran, pandan maladi sa ap ravaje la, Èske anpil dyaspora pa tonbe? Anpil, anpil moun ki te gen anpil richès tonbe. Èske richès yo pa rete? Richès yo rete pou dèyè. Enben, èske richès la vre, e pa yon eleman li ye nan benediksyon an? Sou Medite, moun pè al ladan li paske yo konnen mèt li te gen. Te gen kowona, yo ka pran kowona. Imajine w. Yo pè. Sa vle di, sa demontre w ke sa ki enpòtan an, lavi etènèl. Lavi etènèl se fè lafwa w avèk Lesenyè Jezi, se tou sa. Pa neglije poze kesyon, paske n ap pale sou la guérison divine. Nou te pale semèn pwochèn, men nou toujou rete nan menm sijè a, n ap toujou debat. Jodi an se kèk detay sou la guérison divine, kèk eleman. Donk, ou kapab toujou kontinye poze kesyon e nou prè pou nou reponn ou selon Labib, gras a Senyè a. Wè. E nan Mak chapitre 11, Mak chapitre 11, li di yon grenn pawòl. Nan Mak, Mak chapitre 11, ou menm k ap swiv avèk nou, ou kapab toujou ouvri Bib ou e poze kesyon, pa fè rèd, obeyi avèk lapawòl, pataje li, ede yon lòt moun beni nanm pa l, mon frè e sè. Donk, n ap pwofite salye kèk zanmi nou genyen k ap koute nou. Pastè Dumelan. Pastè Dumelan Marques, m pa janm salye li. M pa janm bliye salye Pastè Dumelan Marques. E m ap salye tou pastè mwen ki se pastè Dubois Delino k ap koute nan kapital Pòtoprens. E n ap salye Dyak Toma, n ap salye tout sè nou nan entèsesè. Nou salye espesyalman entèsesè nan Chili. E n ap pwofite salye frè Jak Ogis, nou salye w. Nou salye lasè Estefani. Nou salye chak sè e frè ki pran dispozisyon aprèmidi an pou yo swiv etid la ansanm avèk nou. Nou salye w nan non Jezi. Nou p ap fè yon bagay pou ele bon tan, e nou p ap fè yon bagay pou sèlman ankouraje w gade, men n ap fè yon bagay jis pou jwenn pou nanm ou beni e pou kapab toujou kontinye ouvri Labib pou kapab avanse avèk konkou Senyè a. Ke Bondye beni w. Byenvni anba live lan, pataje l zanmi mwen. Pa neglije fè sa. Nan Mak chapitre 11. Mak chapitre 11, ou kapab toujou kontinye gade Labib avèk nou. N ap kòmanse nan vèsè 20 an, kote ke Jezi Kris te nan yon dyalòg ansanm avèk mesye disip yo. Men se pandan yo te nan yon pakou, epi Jezi Kris te santi l grangou, nou wè li te antre pou l panse pye figye a genyen fwi, epi lè l te antre, pye figye a pa gen anyen. Se la li te modi pye figye a, epi mesye yo te sezi lè yo tounen, yo wè pye figye a sèch jisko rasin. An nou li, li di, Le matin, en passant, les disciples vinrent le figuier séché jusqu'aux racines. Pierre, se rappelant ce qui s'était passé, dit à Jésus, Rabbi, regarde, le figuier que tu as maudit a séché. Jésus prit la parole nan vèsè 22 a, et il leur dit, Ayez foi en Dieu. Je vous le dis en vérité, si quelqu'un dit à cette montagne, ôte-toi de là et jette-toi dans la mer, et s'il ne doute point en son cœur, mais croit que ce qu'il dit arrive, et il le verra s'accomplir. Donk, mwen vle fè w konnen, souliye dout, dout, souliye dout ladan, nan vèsè 23. Se dout la menm mwen te vle fè w wè. Anpil bagay kretyen yo pa fè, se paske yo doute. Pandan n ap fè etid sa, gen moun k ap di konsa, èske gen bon sou latè? Se doute w doute. Paske moun ki bon an, se pa moun nan ki fè tèt li bon. Ya, se Senyè Jezi. Se Jezi Kris ki netwaye l. Ya. Li menm li deklare li bon. Jezi Kris deklare li bon. Ou menm ki se moun ase, ou di moun sa a, li pa bon paske l pa fè volonte w. Non, se pa volonte w. Ou wè Jezi di, te di, e pa volonte pa l li vin fè, li vin fè volonte Papa li ki voye l la. Egzakteman. Donk, men lèzòm vle, depi w pa fè volonte l, sa w pou fè pou li a, e pa li w fè, ebyen ou pa gen lafwa. Ou pa gen lafwa. Ebyen, Jezi Kris di la nan vèsè 23, ebyen, depi w pa doute, zanmi pa mwen, ebyen, sa w mande a, w ap wè li rive, w ap di lanmè a, w ap di l jete kò li nan lanmè, W ap di montay la jete kò l nan lanmè, e montay la l ap deplase, li pral jete kò l nan lanmè. Kisa montay la senbolize? Se kowona sa w wè la, se yon montay li ye, ki devan w lan. Ki kanpe devan w. Wi. Yon ba. Pwoblèm ou wè w pa ka travay la, se yon montay li ye. Pwoblèm ou wè yon maladi nan kò w, li pa janm vle ekate w la, se yon montay li ye. Men, si w kwè nan la parole de Jésus Christ, ou desann ou, ou mache dans la sainteté, ou etire tout sa ou wè ki pa bon, tout sa y ap di w ki pa bon yo, ou dakò pou chanje w a yo, ebyen ou pran otorite pou wè m di w la, ou met espri dèyè l, ou di espri tèt fè mal, ban m talon w, o non de Jezi, w ap wè l chase. Espri senti fè mal, espri kis, espri kis nan sen, nan ovè, espri kansè di sen, di san, siwo di fwa, espri tèt fè mal, kèlkeswa ou di espri tèl bagay, mwen chase w, ebyen se gade w gade w wè l ale. Lè w fin wè l ale, zanmi m, sèvitè m, w ap sitèlman kontan, w ap rete poukont ou, w ap ri, ou gen dwa mache nan lari poukont ou, w ap ri pou w wè vre, ou menm ki pase maladi a lòd, epi l ale w ap kontan poukont ou. Si w pa t wè yon moun pandan ke w ap kontan, se li menm ki te wè w, l ap di, woy, apa ti nèg sa fou. Woy apa madanm sa fou gade lap ri pou kont li nan lari a men se tèlman li pap konnen ki lajwa ki debòde nan kèw ki fè kèw kontan paske Bondye menm jan disip yo lè yo te tounen soti nan misyon 70 disip yo yo te kontan yo te debòde de jwa se konsa tou wap gen lajwa se jwa sa Jezi Kris ofriw la ou tande sèvitè se aswè a nou konkli la pou nou diw ya se jwa sa Bondye vle ba ou. Ki fè li rele w, li di w nan ki bò Matye, Matye, Matye 28, li di w vini jwenn mwen. Matye 11, Matye 11, vèsè 28. 28, li di w vini jwenn mwen, ou menm ki fatige e chaje, m ap ba ou repo. Se sa Jezi Kris bezwen ba ou a. Donk, Satan pa vle w konnen l. Li fè w ap fè egoyis. Li fè w ap fè tout kalite egoyis pou di ke, eben, ou pa pwotestan, m p ap fè pwotestan. Kòmsi se ou menm ki te mèt tèt ou, se ou ki ka fè chwa de tèt ou. Bondye ap rele w lontan, Bondye ap pale avè w lontan nan dòmi kou je klè. Se neglijans. Li pran moun nan voye sot byen lwen vin fè misyon nan zòn bò lakay ou poutèt ou menm. Ou tande pawòl la, ou santi pawòl la travèse w pou ta pot tèt ou vini pou di vin aksepte Kris. Men ou di ou pap fè pwotestan. Men ou vle se lè yon kwis ou kase, se lè yon je w pete. Se lè w gon vant fè mal k ap koupe souf ou. Se lè w gon demon k ap moute sou ou leswa nan dòmi. Men se lè sa a w ap santi ou gen nesesite kounye a pou w vin jwenn Jezi Kris. Men tandiske w te tande ase lontan, Jezi Kris te rele w. Donk, zanmi pa mwen, nou kite w pou yon lòt epizòd, pou yon lòt moman. Donk, sa nou ba w la yo, ou ka toujou kite kesyon pou nou, prepare kesyon pou nou, lòt semèn w ap lè w vini. E si gen yon moun tou ki ta prè pou n priye pou li, li ka rele nou annaprè, nimewo. Bon, ou kapab, nimewo an se 996 996 885 24 14. 996 885 24 14. Nimewo pa m nan se 31 09 18 12. Men fò w mete 569 devan, depan kote w ye, depandamman kote w ye a. Egzakteman. Donk, ke Bondye beni w. E aprè midi an, aswè a. Nou di mèsi avèk chak zanmi ki t ap tande nou e chak frè e sè ki t ap swiv ansanm avèk nou. Nou remèsye w, nou di w mèsi pou pasyans ou, pou konpasyon w, kote ke nou deja met fen avèk pati sa. Men nou kwè ke trè byento nou deja sou katriyèm e pati nan etid lan. Nou kwè ke w ap toujou jwenn yon senkyèm e w ap toujou jwenn yon sizyèm sou menm etid la guérison divine nan. Donk, nou di w mèsi, nou remèsye w aswè an. E nou deja di w byenvni, men nou kite w la. Nou remèsye w avèk lanmou Jezi, avèk lanmou nan Bondye. E pa bliye nou ba w nimewo an, nou di w se 9 9 6 85 24 14. Si toutfwa ou ta bezwen poze yon kesyon, ou ta bezwen mande yon priyè, ou pa gen pwoblèm pou rele nan nimewo sa yo. W ap jwenn frè Se Tout Estevil, w ap jwenn frè Sidrak Genie. Se la nou kite w, nou di w byenvni dan le Senyè. Ke Bondye beni w, ke l gade w, ke l pwoteje w. Anpil lanmou nan Bondye.